Labib di nan Ezayi 33 vèsè premye, Malheur à toi qui ravages et qui n'a pas été ravagé, qui pilles et qu'on n'a pas encore pillé. Quand tu auras fini de ravager, tu seras ravagé. Quand tu auras achevé de piller, on te pillera. Sa vle di te gen dechoukay, te gen piyaj. Menm si lemonn ap fè zafè yo, kretyen pa ladann. Kretyen pa dwe nan piyaj. Sa vle di ou pa ka gen lèt 50 dola lakay ou. Ou pa ka, en en, ou pa ka gen frijidè vòlò lakay ou. Ou pa ka gen frizè lakay ou. Ou pa ka t ap manje bout janbon lemonn. Ou konprann, si janbon vann 100 dola, se pou w al achte l 100 dola. Kretyen pa dwe achte bagay yo vòlò. M pa konn konbyen moun ki gen bout frijidè, bout frizè lakay yo. Si w genyen l, pote l remèt. Pase menm jou, menm si w ta vini nan 20 madi bakòp, depi se bagay yo piye k lakay ou, jan w wè yo t ap piye l la, se konsa tout zafè w pral piye tou. Labib di, Je connais les projets que j'ai formés sur vous, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Mwen menm avè w, nou pa bezwen bagay moun piye, nou pa bezwen bagay moun vòlò, nou pa bezwen bagay moun pran. N ap achte, Bondye ap ba nou kòb. E si nou pa genyen, n ap ret soufri, n ap tann delivrans nou. M pa konn si gen moun ki gen bagay piye lakay yo. M fè w kado Ezayi 33 vèsè premye. E si w pa dakò ak vèsè a, rale bib ou, chire l. Malheur à toi qui ravages et qui n'a pas été ravagé, qui pille et qu'on n'a pas encore pillé. Quand tu auras fini de ravager, tu seras ravagé. Quand tu auras achevé de piller, on te pillera. Ou pa gen pou al piye, ou pa gen pou al ravaje. Labib rele nou pou nou viv pasifikman. Labib rele nou pou nou viv an pè. Si w gen bout janbon, si yon bwat lèt te vann 400 dola, ou wè w gen lakay ou l vann 100 dola, pote l ale, mwen k di w sa. Si w gen yon bout mayo Dèlma 2000 lakay ou, ou mèt pote l remèt. Si w gen yon bout konson, yon bout bagay, yon bout boksè, yon zanmi te pote l, li di, a, m te pran sa la, m sonje w, m pote l vini. Se yon malediksyon l ye. Kretyen pa met bagay yo pran. Kretyen pa met bagay vòlò. Je connais les projets que j'ai formés sur vous, projets de paix et non de malheur. Kote w chita a, Bondye ap pran swen w. Bondye beni w! Bondye beni w!